Ou konn sa m konstate? Pa gen anyen pou fè Ayisyen tande. Ou konn Ayisyen se yonn nan pèp ki kondane pou l rete nan sa l ye a la. Èske w konnen si yo ta di kounye a yo pral arete ni Martelly, ni Lamothe pou kantite kòb nèg sa yo gen k pase sou pouvwa yo? Ou konnen Ayisyen pral fè manifestasyon y ap di pèsekisyon politik? Men èske w konnen tou, si kounye a yo di yo pral arete Aristide la sou taba a la tou, pou lajan koperativ nèg sa a bote ale, ou konnen menm moun ki pèdi kòb koperativ yo ap pran lari y ap di se pèsekisyon politik? Ann rive pi lwen. Èske n konnen si kounye a Leta ta deside arete Dimitri, nou konnen gen anpil nèg anba a, nèg nan mas la wi, misye ap vann blakawout chak jou wi. Nou menm sou do nou y ap peye l la wi. Ou konnen nou pral fè manifestasyon pou n di se pèsekisyon politik, se bagay gwo ponyèt Leta ap regle? Bon, si yo ta deside di y ap arete Boulos menm, aa, bagay la gate. M p ap ba w manti, Pòtoprens ap boule an sann. E tout nèg sa yo ap chita lakay yo. Sa vle di nou menm pèp nou an, se nou kondane pou n mouri an patizan. Nou tèlman renmen moun sa yo. Moun sa yo tèlman fè nou mal, nou tèlman renmen yo. Anfen, pa gen anyen menm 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 k ap mache nan peyi sa paske chak moun ap goumen pou ti klan pa yo.